Frè m ak sè m yo, konpatriyòt mwen yo, se ak gwo tristès, anpil endiyasyon, mwen te aprann nouvèl asasina 3 polisye nan sèvis yo, dimanch 9 jen 2024 la, pandan yo t ap ranpli devwa yo. Zak barbari sa a, se yon atak dirèk sou sekirite ak establite nasyon an. Mwen voye kondoleyans mwen bay fanmi polisye sa yo ki disparèt epi ak kòlèg ak zanmi yo. Mwen vle pwofite eksprime yon panse espesyal pou tout lòt polisye ki disparèt nan menm kondisyon sa a. Mwen pataje doulè yo nan moman gwo lapèn sa a epi garanti yo sipò enkondisyonèl mwen. Leta ap sipòte fanmi viktim yo ak diyite. Li p ap abandone madanm ak pitit polisye yo ki te fè gwo sakrifis sa a. Non ewo sa yo, Fermetus Emelin, Piton Wilkens Jean Junior ak Clovis Peterson, dwe rete grave nan memwa kolektif la kòm moun ki gen kouraj, devouman e ki ta sakrifye lavi yo pou pwoteksyon kominote nou an. Mwen kondane ak tout fòs zak kriminèl sa yo e mwen kontinye pran angajman pou m batay san pran souf kont vyolans ak enpinite. Prese prese fòk nou met lapat sou moun ki komèt krim sa yo, arete yo epi trennen yo devan lajistis. Nou tout dwe mobilize pou lajistis blayi toupatou e pou zak sa yo pa rive ankò. Lè gouvènman m nan fòme epi l kòmanse travay, mwen pral pran tout dispozisyon ki nesesè pou chèche tras tout bandi, kèlkeswa kote yo kache. Yo dwe arete, yo dwe jije e yo dwe kondane dapre lalwa.